Videyo sa, pataje l pou mwen silvouplè. M kòmanse jwenn anpil atak sou li. M kòmanse jwenn plizyè pastè k ap rele m, k ap pote m plent, k ap di m m pa sipoze di sa, sa se atake m ap atake moun ki legliz, fè sesi. Mwen di, nan Bib n ap pote chak jou, n ap preche moun levanjil syèl ladan l lan, nan Bib la di, pèp la peri pa mank de konesans, se pa mank de priyè. Nou fè pèp la priye plis ke n fòme l. Mwen di pastè yo, lè nou fè, si nou fòme pèp la espirityèlman palan, nou montre pèp la sa k rele espirityalite, pa t ap gen tout vye pastè medyòk sa yo. Pa t ap gen yon nèg ki vin legliz, li konnen se rich li vin rich san enterè, nèg la fin fè filo, olye l al aprann yon bagay, olye l al aprann yon metye, l al fè katran nan teyoloji pou l vin vòlè. Pa t ap gen tout nèg sa yo. Mwen di lè nou fòme pèp la, si ansyen nèg ki te gen Bib nan men yo te fòme pèp la, e pa t vòlè yo t ap vòlè tou. Yo te fòme pèp la sou spirityalite, montre pèp la pou twazyèm èy la ouvè anndan yo. Jodi a, lè yon nèg fini lekòl, li te pral fè yon lòt bagay ke l al fè teyoloji pou l vin pastè. Jis paske l wè se yon sistèm kote gen yon pakèt babar ladan l. Nan pwen kote moun rich vit konsa e legliz. Paske tout moun ki legliz se yon pakèt, yon pakèt tèt anba, yo pa fè spirityalite legliz, yo plis moutre moun yo mande, moutre moun yo pote sa yo vini, dayè nou preche yo, pito yo pòv ke yo la. Li pi fasil pou yon chat monte jis kon nonm rich, ou pa bezwen rich, e pito e byen paw pa isi ba, se nan syèl li ye, se sa nou preche pèp la. Jodi a mwen vini, mwen di fò n fè pèp la fè spirityalite de wo nivo, moutre pèp la ki kote li ye a e pa la l ta dwe ye, paske depi gen spirityalite pap gen povrete. Sak spirityalite a se yon fòmasyon. Se fòme w fòme moun nan, ou moutre moun nan ke l se yon pwisans. Lè w pwisan gen yon pakèt bagay ke w ka reyalize nan vi w. Se pa montre moun nan lapriyè 40 jou jèn, maten midi swa, peyi gen pou chanje, jèn a midi pou peyi, jèn aswè pou peyi, chase baka, tonbe dyab, plip plip tout jounen, se pa sa yo. Se fòme pèp la nan yon fason ki nan yon nivo ki wo, montre moun yo ke yo ka li. Yo ka konn tèt yo, yo ka konn lòt moun k ap vin anfas yo. Yon moun vin legliz, li konvèti, nou pa montre moun nan pou konn pwòp tèt li, alevwa pou l ta konn yon lòt moun. Fò w fè moun nan konnen ki kiyès li ye. Yon lè moun vin legliz, montre moun nan kiyès li ye. Fò w di l ki moun ou ye. Moun nan aprann konn tèt li dabò. Li konn kisa l ka fè, li konn ki moun li ye, li konn oryantasyon l, li konn kisa pou l fè, ki wout pou l ale, ak kiyès pou l pale, kiyès pou l frekante. Nou jis rete di l pa gen rapò ant limyè e tenèb. Paske nou pa gen rapò ant limyè, nou pran tout lajan. Pandan pa gen rapò limyè e tenèb, nou pran tout lajan, n ap mande moun kòb pou konstwi legliz nou. Gen moun ki sot vann moun kay dyab ki pot lajan ba nou, nou pran l, nou blofè. Jodi a m konnen nou ka.